Lè se jèn ou ye nan peyi a, yo gade w yon jan. Pou yon sektè, yo pa fè w konfyans. Pou yon lòt sektè, yo panse avni peyi a depann de ou. Mwen menm, mwen plis retwouve m nan sektè ki panse avni peyi Dayiti depann de jèn yo. Nou leve nan yon kilti kote ke de pa fòmasyon nou, yo fòme nou trè mal. Yo fòme nou trè mal. Se nòmal, m pral pran kèk egzanp avè w, trè klè, brèf. Pa egzanp, lè yon jèn gason gen de twa mennaj, sosyete a fè l konnen ke l se yon bon jènjan. Li se yon jènjan galan. Ou konprann? Yo ba l grad pou sa. Yo di, kèt misye, atchou yon nèg jènjan. Lenvès, si yon fi gen de nèg, nou konn tout kalifikatif yo ka bay fanm sa. C'est pour vous dire, depi nan fòmasyon nou, yo fòme nou mal. Yo fè nou aksepte yon dal bagay ki pa sa. Malgre n al lekòl, malgre nou se dè entèlektyèl, nou aksepte yo. Nou leve l, nou jwenn li konsa, bon pèsòn di yo pa ka retire w nan sa. Jounen jodi an, mwen konnen ke twa ka nan jèn ayisyen ki vle gade pèsonalite yo, yo gen anpil bagay, anpil sakrifis yo konsanti fè. Men m ap di w, kenbe dinite w. Rete moun ou ye a. Rete konsekan ak tèt ou. Jounen jodi a, jèn fi, lavi a ka bouske w. Lavi a ka fè kounye a se yon grenn sèl ou met anba lang ou. Men kite m di w, konn kiyès ou ye. Tout moun ki reyisi nan lavi, yo gon kote yo sòti, yo gon move moman yo te pase, yo gon semèn san manje, yo gon mwa san manje, yo gen kèlke mwa an agoni. Men, yo te kenbe fèm. E jounen jodi an, yo reyisi lavi yo. Jounen jodi an, nan sa w ye a, pa gen moun ki wè w. Paske se konsa sosyete a ye. Lè w pa genyen, moun pa wè w. E nòmalman, moun pa ka wè w. Lè w anba, ou pa vle pou yo wè w. Men se lè w ap monte, tout moun anvi wè w. Ou menm jèn gason, si Bondye pèmèt ou fin fè etid ou, w al nan inivèsite, w ap fè yon ti djòb, gade, ale, ale ti pa pa ti pa. Pa fòse fè sa ki poko nan ran w, paske w ap peye sa chè. Imajine vou apèn jwenn yon ti djòb. Ou gentan wè zòn nan pa bon pou ou. Ou wè frekantasyon sa yo, fò w chanje de stil. Se bon. Men kite m di w yon bagay. Konnen byen w soti ba. Ou soti trè ba. Nèg ou wè k anwo a li menm, se pa yon pwoblèm ke m gen ak nèg anwo non. Nèg ou wè k anwo a, li gon tan ke l te fè, l t ap travay, li t ap prepare l pou l la. Men ou menm ki anba a, fò w konnen byen, fò w prepare pou travay. Si w ap touche 2, 3 mil dola zanmi m, ou pa ka mete w ak yon nèg, w ap fè 2, 3 mil dola pa mwa ak yon nèg k ap fè 5, 10 mil pa jou. Yon nèg k ap fè 15, 20 mil, 100 mil pa jou. Nou pa menm kategori. Se vre ou kouri kite ti zòn kote w te ye a. Kounye a, nesesèman ou oblije al fè yon sakrifis, al fè yon prè pou achte yon machin. Paske kote w al rete a, ou p ap jwenn woulib, ou p ap jwenn moto. Non sèlman sa, dotanplis, vi de liks Aparamman ou vle mennen an, ou pa prepare pou li. Timoun yo oblije chanje lekòl. E gen nèg menm fanm yo oblije chanje. Paske yo wè ti malerèz sa ki t avè yo, ki te fè tout tan an, yo wè l pa sanble yo ankò. Kite m di w, zanmi m, lavi pa gen fè kado. Si w pa prepare w an konsekans, w ap peye l chè. E se sa k fè ke a chak desizyon w pral pran, al sou yon papye. Gade byenfè a, gade enkonvenyan yo, epi mete yo nan yon balans, balanse l. A chak plan ou vle mete, ou vle egzekite, gade efè yo. Gade bon e move kote a. Si l reyisi, kòman l ap ye pou mwen? E si m pa reyisi tou, kòman echèk la ap ye? Lè sa a ou fè yon bagay ki ekilibre. Pa bliye, pa gen moun k ap ede w lè w nan malè w. Tout moun vle rejwi avè w lè w gen bonè. Sa vle di, si w vle reyisi, prepare w davantaj. Jèn fi, rete konsekan ak tèt ou. Jèn gason, rete konsekan ak tèt ou. Gen bagay ki pa pou ou. Pa kite yo monte nan panse w, menm yon jou. Dakò? Panse yon lòt jan. Sèt, nou nan yon peyi ki pa ofri nou anyen. Men nou menm, nou ka ofri peyi a kèlke choz. Ou nan yon peyi ki pa ofri w anyen, men ou menm pat pou ofri peyi a kèlke choz. Se te zanmi w, Pastè Belizaire Joseph. Babay, a la pwochèn.